Bonswa tout moun. Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm gras a Dye. E nan ti videyo sa, m vin pote pou nou e tout dokiman ke n ap bezwen pou nou ta fè pwolongasyon e viza tanporè. Sa yo rele prórroga de visa temporaria. E premyèman ke nou konnen enfòmasyon sa yo nou jwenn yo nan paj Extranjería, ki se extranjeria.gob.cl/vivir en Chile visa temporaria prórroga. Yo di konsa ke prórroga de visa temporaria n ap jwenn li nan rejyon metwopolitèn nan, kote ke apati de 4 me 2020, ke platfòm tramites.extranjeria.gob.cl a, avèk clave única, w ap kapab poste pou pwolongasyon viza. Ou dwe fè sa nan 90 dènye jou viza w la ekspire a. Si ke w nan rejyon e nan lòt rejyon ki se pa rejyon metwopolitèn nan, ou dwe solisite lè pou zòn kote w ye a. Si w nan rejyon e Antofagasta, ou dwe voye pwosesis la nan Correo de Chile, clasificador 31, Correo Antofagasta. Ki moun ki kapab solisite bagay sa? Moun ki ka solisite l, se moun ki gen viza tanporè epi ki poko gen tout dokiman pou l poste pou definitif. Ou poko dokiman pou definitif, ou ta anvi kontinye rete nan peyi a, ou ka toujou solisite pwolongasyon sa. Ki dokiman w ap bezwen? W ap bezwen fotokopi, premye paj paspò a, w ap bezwen foto aktyèl, w ap bezwen viza ou gen an, viza aktyèl la, oubyen viza tanporè, oubyen viza konsilè, si w te sou moun ki te sot Ayiti, dènye viza w la Ayiti ou te soti, e w ap bezwen sètifika kote ou te anrejistre viza nan PDI a. W ap bezwen cédula, ke kanè a, kanè idantite a, epi w ap bezwen sètifika antecedente para fines especiales ke rejistro sivil bay la. Si pa egzanp, ou se yon moun ki gen etid inivèsitè, pa egzanp, ou gen yon nivo teknik, ou ka pote tit etid teknik lan, oubyen yon sètifika ki montre ke ou gen 1600 è de fòmasyon akademik. Si w fini tout karyè nèt, w ap tit inivèsite a, w ap mache avè l. Si pa egzanp, ou pa gen tout, ou se yon moun ki gen yon viza depandan, pa egzanp, ou gen mari w, oubyen si pa egzanp se mari w ki gen madanm ou k ap ba w papye, ou dwe gen sètifika ak maryaj la. Si pa egzanp, se pa egzanp, ou ta se timoun ou k ap ba w papye, w ap bezwen sètifika ak de nesans, sètifika ak de nesans. Si pa egzanp, se plase nou plase, se sètifika inyon sivil la. Si se papa pitit, se, jan m di w la, sètifika ki montre lyen ke yo gen ansanm. Sa la, se, si se papa pitit, jan m di w la, pitit oubyen se sètifika de nesans. Epi w ap bezwen cédula timoun nan pou yo jistifye ke lyen ki egziste ant tout moun sa yo. Epi si pa egzanp moun nan definitif li genyen, fò moun nan prezante sa yo rele certificado de vigencia de permanencia definitiva. Tout dokiman sa yo, se sou paj la, w ap antre, w ap prezante avè yo, avèk clave única. Nou sonje clave única, nou dwe solisite l nan registro civil, oubyen Chile Atiende, oubyen nenpòt biwo IPSC. Kounye a nou konnen nan tout pwosesis, oubyen viza, oubyen definitif, fò nou demontre antre nou nan Chili. Kòman nou kapab demontre antre nou? Gen plizyè fason nou ka demontre antre nou. Pa egzanp, si se yon legliz ki responsab nou, n ap bezwen yon sètifika kote ke nou pèsevere, yon sètifika de pèseverans, kote ke nou, li gen so e responsab legliz yo. Si se yon moun, si n ap travay, si nou trètman medikal, e sètifika kote ke yon doktè di ke moun sa se yon moun ki ap resevwa trètman medikal, epi moun sa ka bezwen, li bezwen ki kontinye pwosesis li nan peyi a. Oubyen si moun nan ansent, sètifika kote ke l ansent lan. Si pa egzanp, moun nan. marye, li jwenn sètifika ak maryaj, sètifika, si bagay ki plase, sètifika ak, sètifika inyon sivil la. Si moun nan ap travay, si li gen plizyè kontra, l ap prezante tout kontra yo nèt. L ap prezante tout kontra yo. Epi, l ap prezante sa yo rele certificado de vigencia de contrato. Kote ke moun ap demontre jiskaprezan, li toujou ap travay nan antrepriz sa. Gen lòt opsyon moun nan ka demontre tou. Si moun nan gon byen nan peyi a, tankou moun nan gon kay, li pa fasil paske pou gen kay la, fò w ta gentan gen pèmanans definitiv nan peyi a. Sa vle di, si pa egzanp ou ta pèdi definitif ou, ou ta pèdi rezidans ou, ou konnen ou bezwen retounen gen rezidans ankò kounye a. Avèk dokiman sa yo, ou ka demontre ou gon antre nan peyi a, sa vle di ou ka toujou repostile. Donk ou gen de enfòmasyon nou ka toujou, gen anpil moun ki ka toujou di, li pa nesesè pou m gen enfòmasyon sa a paske m gen definitif deja. Ou pa janm konnen kisa k ka pase. Ou ka te gon bagay ki te rive w epi ou te pèdi rezidans lan. D'une façon ou d'une autre, on byen ou te genyen, li pèmèt ou itilize l pou w kapab fè pwosesis sa yo. E gen plizyè lòt ka ankò. Si pa egzanp se yon moun ki inaktif, sa vle di yon moun ki p ap travay, l ap bezwen sa yo rele yon declaración jurada de yon moun k ap travay, ki legalize devan yon notè, epi moun ki bay papye sa, moun sa bezwen demontre antre li. Kòman n ap fè, sou ki paj n ap pral solisite sa yo rele pwolongasyon oubyen prórroga de visa? Nou pral verifye. N ap antre sou paj ki rele tramites.extranjeria.gob.cl. N ap chache tramite nou bezwen regle a, ki se prórroga de visa. La nou jwenn, wè, nou jwenn bagay cálculo multa, nou jwenn cálculo multa. Sètadi si se multa nou bezwen kalkile, nou te ka rantre ladan, men se pa tramite sa nou bezwen. Nou jwenn prórroga de visa temporaria de solo en región metropolitana. Sa vle di, pwosesis sa sèlman li disponib an atandan pou rejyon metwopolitèn nan. Sa vle di si yon moun retwouve l nan rejyon Valparaíso, Antofagasta, twouve l nan rejyon Ñuble, tramite sa pa pou li. Sèlman tramite sa pou moun ki nan rejyon metwopolitèn nan. Sètadi, nan moun ki nan zòn Colina, moun ki nan zòn Lampa, moun ki nan zòn Paine, jiskaprezan, moun sa yo nan rejyon metwopolitèn nan. Yon fwa ke nou antre nan paj sa, e nou antre nan prórroga de visa, li, sa vle di m te gentan antre sou yon clave única deja, se sa k fè ban m aksè, li pa mande pou m sa wè clave única moun sa rele Nathalie. Yon fwa ke m antre, li di m konsa, bienvenue a trámite de solicitud de prórroga de visa temporaria. Sa vle di bienvenue a trámite pwolongasyon viza tanporè. Sa vle di nenpòt viza li a, e ou ka fè pwolongasyon avè l. Di konsa, tramite sa sèlman pou moun ki nan rejyon metwopolitèn nan. Yo di konsa, ou pa dwe antre tramite sa atravè sistèm sa, si w te gentan voye papye w nan Correo de Chile. Sa vle di, anvan dat 4 me a, si w te gentan voye papye w nan Correo de Chile, ou pa bezwen voye tramite sa an liy. Epi tout dokiman ki nan yon lang ki diferan avèk lang espanyòl la, ou dwe tradui l nan lang espanyòl la. Nou konnen sèl antite ki otorize pou fè tradiksyon sa, se ministè Relaciones Exteriores ki nan Agustina 320 an. Se sèl li menm ki otorize pou l kapab fè tradiksyon sa. Si pa egzanp ou ta bezwen konnen ki dokiman w ap bezwen, ou ka klike la, y ap ba w tout dokiman w ap bezwen, sa m te prezante talè a. Kounye a, yon fwa ke w fini, kounye a la yo di konsa ke men ki moun ki kap solisite tip de pwolongasyon viza sa. Se moun ki te gen yon viza tanporè pou 1 an oubyen mwens, oubyen yon moun ki gen yon viza tanporè pou nenpòt motif, oubyen ki te jwenn yon viza nan andeyò de peyi a. Oubyen li gen yon viza titilè oubyen endepandan. Yon fwa ke ou aksepte kondisyon yo, ou fè swivan. Yo pral prezante w tout lis dokiman. Sonje ke dokiman ke w ap bezwen, tout dokiman ke w ap bezwen yo, ou dwe gentan skanerize yo nan fòma PDF oubyen PNG, sa vle di yon fòma ki pòtatif, yon fòma imaj ki pòtatif. Kounye a la, lè w premye pa, l ap di w konsa, kisa w fè? Èske se pou ou w ap poste, oubyen w ap poste pou yon timoun piti, oubyen w ap poste pou yon granmoun, kote ke granmoun sa li poko gen cédula. Kounye a, pa egzanp, n ap chwazi kòmsi n ta poste pou yon timoun. Yon fwa ke w ap poste pou timoun nan, w ap bezwen tout enfòmasyon, enfòmasyon cédula, e, pa egzanp, e moun k ap poste a. Tankou w ap pale de granmoun nan, pou mete tout papye, tout enfòmasyon pa l. Ok, anba m kwè enfòmasyon moun k ap reprezante timoun nan, li gentan prezante anba. Epi enfòmasyon timoun nan w ap mete l anlè. Men kòm nan ka sa, nou p ap ka antre pou nou mete enfòmasyon, paske nou, yon fwa ke nou mete l, nou gentan ap konpwomèt moun sa, paske moun sa se yon moun ki fè trámite deja. Si n ta di postulación personal, n ap antre nan opsyon postulación personal. Yon fwa ke nou mete postulación personal, moun sa gen clave única deja, li gentan mete nimewo RUT moun nan, non moun nan, sèks, ou chwazi tout sa w vle. Apre sa, si ou se yon moun ki gen opsyon di konsa, hijos de extranjero transeúnte, sa vle di, si ou se yon moun kòmsi ki pa, tankou si se yon timoun kòmsi ki pa gen paran isi, sa vle di, ou te ka chwazi opsyon sa. Men piske se yon pou granmoun w ap poste, gen yon lòt opsyon tou, se pou w ap poste, pa egzanp, pou granmoun ki poko gen cédula. Sa vle di, ou vin parèt reprezantan moun sa. Epi ou mande tout dokiman ke moun sa ap bezwen. Yon fwa ke ou eskanerize tout dokiman yo, kounye a y ap mande w email pèsonèl ou, nimewo telefòn pèsonèl ou. Yon fwa ke w fin moute tout dokiman yo sou sistèm nan, y ap ba w yon dokiman pou ou sou email ou, kote ke y ap konfime ke ou postile pou pwolongasyon viza tanporè, viza tanporè sa, oubyen sujeto a contrato sa, kounye a pou w kapab kontinye legal nan peyi a. Sonje ke pou definitif, aktyèlman nou menm Ayisyen nou pa gen aksè sa pou nou fè pwolongasyon, pou nou postile pou definitif. Se sèlman Chile Atiende ki otorize pou l fè postilasyon sa. E sonje si n ap poste pou definitif, nou dwe, non sèlman nou dwe gen sètifika antesedente Ayiti a, li dwe legalize nan Ministè Relasyon Eksteryè, epi l dwe tou tradui a lespanyòl, paske nou sonje ke lontan, se an fransè ke l te toujou ye, yo te konn aksepte l an fransè, men kounye a, obligatwaman, fò nou tradui l nan lang espanyòl la. Sa vle di apati depi nan mwa me a, yo egzije sa. Si lè peyi a reprann, n ap pral poste pou definitif, nou dwe asire nou ke nou tradui dokiman sa nan lang espanyòl la. Sonje ke nou konnen lagè avèti pa tire kokobe. E m swete nou pataje videyo sa, epi abone a chanèl la pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon sa, konsa pou yo kapab, pou nou ka komèt mwens erè. Nou konnen ke nou menm Ayisyen, nou pa vrèman gen anpil reprezantan nan peyi a. Se yonn ede lòt pou nou kapab avanse vè lavan. Mèsi anpil paske nou t ap swiv videyo sa. Abone chanèl la epi pataje videyo a, epi pa bliye like videyo a. Mèsi.